Yon zonbi ki sove kay yon ougan se yon nouvèl istwa konplètman sirreyalis ki ap dewoule nan komin Savanèt, nan awondisman Laskawobas, nan depatman Sant peyi Dayiti a. Ann gade. Zanmi telespektatè, nou aktyèlman la nan zòn Savanèt. Sitwayen sa ke w ap gade sou ekran la, se yon sitwayen ke yo di m ki, yo di m misye te mouri. Misye se yon zonbi yo di misye ye. E nou nan Savanèt la, nou anpil moun nan zòn nan la ki kanpe ap gade sitwayen sa yo di nou kòmsi ke kote misye te ye a, ongan an pa ta la ankò, misye e aprè lanmò ongan an yo di misye tout zonbi yo pran lari, misye se youn nan moun ki te, se youn nan zonbi yo ke Yo mennen kay pè a la pou yo wè èske pè a ka fè remèd pou li. E sitwayen sa n ap gade la se e misye mouri deja, misye antere e yo vin jwenn misye vivan la. Zanmi, èske ou ka ba nou yon ti enfòmasyon de misye? Bon, m pa pa la, li gen dwa byen plis ba w enfòmasyon. Wè, ban m, bon, m pa konnen, di nou sa w konnen. Kot sè a, kot sè a? Kot sè a, kot gran sè a? Kot sè a? Wi. Madam, kòman w ye? Èske w ka ban nou ti enfòmasyon de mesye a? Wi. Kòman lè l te mouri? Wi, jan l te mouri. Jan l te mouri, lè l te mouri. Li fè 3 jou malad. Li fè 3 jou malad, li mouri. Aprè, li antere. Yo te chante antèman l. Li pa t gentan pase, li te prèske gate nan kouri nou te avè l. Lè Nou antere l. Wi. Nou antere l. Se kòman l rele? Li rele Johnson. Kòman? Johnson li rele. Johnson kòman? Johnson Alexandre. Alexandre Johnson. E konbyen tan misye gen depi l te antere? Sa fè konbyen tan? 10 mwa. Misye gen 10 mwa depi l mouri? Wi, pou 3 oktòb li mouri. Ok, men se kay ki ougan nou jwenn li? Ki kote nou jwenn li? Nou pa jwenn li kay ougan. Elias Pin nou jwenn li nan lari. Elias Pin nou jwenn li, li bay non fanmi l. Li bay non fanmi l? Li bay non fanmi l, li pale la? Gen moun ki rekonèt fanmi an e tou kenbe l pou nou. Ok. Ok. Papi kòman w ye? Èske w ka ban nou yon ti enfòmasyon de pitit ou a ki te mouri? Wi. Li antere kounye a ou vin jwenn li. Nou vin jwenn li vivan. Wi. Wi, se kòman l rele? Johnson. Johnson, Johnson Alexandre. Alexandre. Sa gen konbyen mwa depi l te. Kòman 10 mwa. 10 mwa depi n te antere l? Wi. Ok. Nou vin jwenn li vivan. Wi. Ki jou n te jwenn li? Ki jou nou jwenn li? Mwen jwenn li mèkredi, mwen vin ann Ayiti avè l vandredi. Nou jwenn li Sendomeng mèkredi. Ok. Men l pa di nou kote l te ye? Non, li poko pale avè m pou l di m kote l te ye. Ok. Oh mesye nan batis nan batis sa mesye ah mesye men eske li pa gen bon sans li sou li li pa pale bon jan li pa pale Eske pa, ki kote li pral? Nan legliz katolik pou ta ale pou pa ta fè pè a fè bagay pou li? E nan legliz katolik pou ta ale pou pa fè pè a fè. Oh Letènèl, poukisa w pou fè sa? Gade pitit la jan papa l bezwen l. Kote, e, kot rad sa soti? Kot rad sa soti sou li? Kote l jwenn rad sa sou li a? Retire bagay sa sou li. Se menm 10 jou, e menm 15 jou li gen anwo a wi. 15 jou. Manje l bwè. Nèg yo, kouman yo panyòl ba li manje. Èske li konnen l vre papa Bondye? Ey, nèg, gade non, gade non. Èske w konn papa w? Ou konn moun yo? Ou konn Bojan? Men tèt li pa tonbe non. Si l pa pale, li pa t ap jwenn moun. Men dwèt pous li tonbe. Lè l te fè randjou a, li te pale. Li te pale. Dwèt pous li tonbe. Dwèt pous li tonbe? Ou pa wè sa? Ou wè dwèt li? Dwèt pous li tonbe. Ou pa wè sa? Ou pa wè dwèt pous li? Ou pa wè dwèt pous li? Antouka, frè. Hein? Kamera m ap fè wi. E poko. Ey, bon, ey, pale fò, pale fò. Misye te mouri, wi, men mouri, mouri. Epi m te bay misye 10 dola anlè, li ap vini. E vwala, e m konnen kòmantè yo pral anpil, avi yo pral divèje. Èske ou kwè, èske ou pa kwè, e la reyalite se ke kwè ou pa, e selon mwen menm sa ke mwen abitye tande, e prèske, prèske chak Ayisyen, e antouka natif natal ayisyen, moun ki grandi Ayiti sitou, oubyen ki gen atach avèk Ayiti, nou te konn tande nan piti ke paran nou, moun bò lakay nou ap rakonte sa. Gen menm moun ki pa abite lwen simityè, pa egzanp, mwen menm ki te grandi nan zòn ki te gen yon simityè ki pa twò lwen, m pa t konn tande, men m konn tande moun nan zòn nan, pafwa menm moun lakay mwen konn ap di yo konn tande a tèl lè nan nwit lan, chyen ap jape anpil, e ke y ap pase avèk yon zonbi, yon moun yo te fèk sot antere la kèlke zè avan. Donk se de fenomèn, se yon pratik, si m ka di l konsa, ki reyèl. Men, sa ki etone m, se ke sè dènye tan, sou rezo sosyal yo, gen anpil ka konsa ki repete. Donk vwala, e kite kòmantè nou, di sa n panse, san n pa bezwen joure pou sa, men franchman, mwen menm sa entrige mwen, e paske moun k ap di sa yo pa fou. Ok, moun yo konfime ke moun yo te antere, se de moun ke yo konnen, ki te antere, ki te mouri, ki te antere nan tèl dat, tèl lè, epi yo vin jwenn menm moun sa a kèlke mwa pli ta. Donk, se entrigan, an menm tan se flipan, men franchman, m pa ka di m kwè, m pa kwè, paske m di nou sa deja, kwè ou pa kwè a, sa p ap anpeche si fenomèn nan egziste reyèlman ke l egziste, men tout sa m ka di nou se ke E se a frekans ke y ap repete a ki ban m pwoblèm. A byento mèdam, mesye.